Pastè, dat sa ou rantre ou plòg anndan la, menm mwen m pa fonksyone wi. Bon, vòlè m mèt cheriben la. Se dat ou rantre la, pastè, mwen m pa fonksyone wi. Wi, pastè, m byen lè mwen si. Ou vle mesye a? Mesye a, monchè, m pa ka resi la bay. M ap met kontwòl pou ou. Fanm ka bay plezi, mèsi. Se de gouyad mesye manzè ka bay kòmsi gouyad Mari te konn bay Jozèf yo mesye. Ba li non. Ba li wi. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Ba l bagay pa bon. M konnen bon kote m pran sòlda ba yo ba yo. Bon, di la pa bon. Mon ange pa bon. E de chantè pale. Kòman? Dife nan kan dyab la! Ay atake nou! Ay Kòman? Bonswa pastè. Kòman w ye? M anfòm wi. Ou nan yon konba la? Non, bon konba la. Ok. Ou te vin preche madanm nan? Wi, m te vin pase bon bèl la, bèl sè w la. Wi, m ba l yon bon priyè la. Ok pastè, m kontan sa wi. Dakò. Gen yon lòt anndan? Gen yon lòt, wi, yon lòt. Dakò. Sa m tande la? Yon bri anndan. Ok pastè. Oh, sa m wè la? Kòman? Men mwen menaj mwen ma sèvyèt epi mesye a toutouni. Non, non, non. Lè nou pran pòz, nou vin preche levanjil, nou vin kraze menaj frè nou. Non, non, e pa vre. Talè, m pa konprann. M pa konprann, non, m pa konprann. Talè lè mesye a. Non, non, toutouni epi menaj frè m nan sèvyèt sou li, m pa konprann. Non, kòman sa mwen e pa sa? Kòman gen moun nan sal la k ap tande a? Nou pran pòz, nou vin preche levanjil, nou vin kraze menaj frè m nan. Pa vre? Non, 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 non. Kòman sa? Kòman sa? Ban m rele frè m nan. Ou menm rete la, wi. Sa fè mal? Sa pa fè mal? Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ala pastè a kouri, ou menm w ap tou rete la. Ban m chale bagay la. Kòman m rete la, madanm? Kòman m rete? Rete la. Ou menm tou anndan. Mete w anndan. Pastè, m nan pwoblèm, pastè! Pwoblèm, pastè! Kòman? Pastè! Ou ta pou mwen, m te wè pouvwa cheriben ou disparèt, ou pa disparèt, sa renmen bouda w, ou ta pou mwen, m la rive mama. E wòlò e!